toujou espesyal, byen ke m konnen gen anpil moun ki toujou fete avèk manman yo chak jou, ki toujou bay manman yo lanmou chak jou. Men gen moun se jodi an espesyalman yo chwazi pou yo fete avèk manman yo. Gen anpil moun ki nan tristès jounen jodi a. Gen anpil moun tou ki kontan paske y ap fete, y ap rejwi avèk manman yo. Gen anpil lòt ki yo menm nan gwo pèn paske manman yo pa la. Sa fè m sonje yon demwazèl ki li menm te genyen manman li ki pa t vrèman respekte manman an, alòske manman an te toujou kòmsi vle pale avèk li tanzantan. Kòman ye lavi? M anfòm wi kanmenm. M panse m te ka la la. Linda! E wi manman. Linda! Talè cheri m ap rele w aprè. Manmi, key! Mwen bezwen w fè yon ti pale ansanm avè w. M ap vini. Manman sa pa m pa konn merde m. Merde sa manman. Pa m pa bezwen pale pale. Linda, dat m ap rele w la ou pa janm vini. Manman m t ap fè yon bagay. Se te yon pwoblèm mwen te genyen. Soti m pral soti la, m wè prepare m ap prepare m pou m soti. Ou pa reflechi ou menm non jan w ap reyaji avè m, sèl ou m genyen kòm pitit. Ou pa jwe sans avè m. Chak jou fò w pale anpil nan tèt mwen mezanmi. Men wi, fòk mwen pale avè w paske ou pa konprann mwen ditou. Nou de k ap viv nan yon kay, ou p ap fè anyen, ou p ap fè travay. Menm rad ou se mwen k pou lave l. Hein? Sa te vle m fè pou ou la? Tout jounen abiye santi ou pa regle anyen. Sa te vle m fè pou ou? Lavi a pa mande sa. Fòk mwen pale avè w. Gen de lè m santi m p ap viv paske mwen wè yon sèl pitit mwen ap reyaji konsa ansanm avè m. M pa reyaji avè w mal non. Chak jou pale anpil nan tèt mwen, pale anpil, pale anpil. Pou w ap viv konsa ansanm avè m, w ap meprize m nan yon kay. E sa w t ap di m la? Ou wè la soti mal. Ou fè m santi m mal, jan w ap reyaji a, m ta renmen w chanje. Ou gen pou regrèt nan lavi w. Regrèt nan kisa? W ap regrèt mwen. M ap regrèt ou? Wi, sa w ap fè yo gen pou wè yo. E pou sa w rele m la? M a wè. M al soti tande. M regrèt sa pou ou franchman. Manman, sa rive menm. Sa yo fre konsa wi. Ah cheri, ti fi sa li menm li toujou ap fè jalouzi. M ap vini, m ap rive nan batey la, la m pral chèche yon bagay. Chans ou gen se pou bout an al met so paske ta pral bay moun yon kou. Ti fi sa toujou ap fè jalou, ranje kò w pitit. Mezanmi, epi talè fò m ranje w paske m p ap kite w soti nan. Non, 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 fò w bouche ti vant lan paske sinon ou konnen. Se pa jalou manman, se ke m pa jwenn lòt ti papi la ankò, ou konnen. Mèsi manmi, m ap ba w papi cheri. Tande non. Ok baby, m ap vini tande, pran swen ti frè w la wi, l ap dòmi anndan tande. Epi m ap sòti, m ap kite batey la, m pral chèche bagay la, m p ap rete menm pa fè 30 minit. M kite lavant la ap lave, w ap vin fè rès bagay ou tande. Ok, men fè pridan wi. Pa pwoblèm cheri, m ap pote yon bagay pou w lè m vini. Ou ban m ti bo pou m ale pitit. Pa talè non cheri. Dakò manmi. M santi m bouke, m santi m bouke. Linda meprize m nan kay la, li p ap fè anyen. Tout bagay nèt se mwen menm. Li pa gen konprann mwen ditou. Wè. Li pa pran chan anyen. Tout bagay nèt se mwen k pou fè yo. Mwen menm mande rabi anvan mwen vini. Mèsi oo. Kote manman m te kite yo a la. Kisa? Se oo. Sa. Chak jou yo sal rad mezanmi. Chak jou. Mwen vin kontan mwen vin nan twalèt la. Twalèt la mwen gentan fè m mal a timoun sa yo franchman. Se mwen menm m konnen. Travay m travay se pa mwen menm k ap nan eta sa. Paske fò m gen moun k ap travay lakay mwen. Mwen m pa nan pede ap fè ap pase mizè. Bagay sa. Bagay sa a mwen. Tout jounen l kouche. Tout jounen nan yon telefòn. Poukisa w pa ranje rad sa yo? Si m pa ranje chanm ou, ou pa ka ranje l? Monchè, m kòmanse pa kay madanm sa la. Tout jounen, dòmi ap pwovoke, li pa ranje anyen, yon pil rad gaye, m lave yo, se mwen pou ranje yo. O Jezi. Mwen m pa ka wè anyen gaye. Sista cheri, di m non, pa enkyete w. Tout jounen nan yon telefòn, abiye, abiye sèlman. Epi tan pitit. L ap met yon pati jan de rad sou li. Ou gen pou wè, ou gen pou wè. Men kouche tout jounen. Ou gen pou wè, ou gen pou wè sa w fè a, tande. Paske m gen pou m mouri, jwa pa jwe avè m nan. M kòmanse pa ka wè w la, tout jounen w pale nan tèt. Bon, sa w vin fè nan chanm mwen an la? Ou deranje m madanm sa, woy. Madanm nan pale, l pale, l pale. Rad gaye, rad mwen, e rad ou yo ye. M pa ka wè bagay gaye. Madanm nan pale nan tèt mwen, li pale nan tèt mwen. Woy. Manman m di sa ou te manman m nan. Mwen m pa ka wè w nan kay sa mwen menm. Ebyen tiye m, Linda. Dabò je w ap pale, pale. Ou te dwe ale deja, m fout ap fèmen pòt la. Pale anpil nan tèt mwen. Dayou, m bezwen fè yon ti pale avè w. Ou ka depoze kay la, w ap fini aprè? Non, mwen pati. Ou wè jan Linda fonksyone nan kay la? Wi. M santi m mal, men m gen espwa sou ou, m espere ke w pa aji menm jan avè l, pou w pa swiv li, sa l ap fè yo. Mwen pati, m p ap janm fè sa, ou konnen m pa mal. Dakò pa swiv Linda, Linda ap fè vye bagay sèlman, li p ap fè travay, l ap met pakèt jan de rad sou li ke m pa renmen. Tout jounen se yon pil cheve nan tèt li, yon pakèt bagay l ap fè ki pa nan volonte m. Wi tati. Dakò? M espere ke w pa swiv li, fè tout afè w byen. Depi w sot lekòl, ou fin fè devwa. Ou konprann? Tout sa ou wè ke m pa renmen pa fè l. Dakò cheri? Ou konnen m renmen w tati. M renmen w tou cheri. M renmen w plis. Alò m ap fin fè devwa m lan. Dakò cheri. Manmi cheri. Oh, ou gentan vini? Ah, m gentan vini, m pa jwenn moun nan non, m t ap rete la. Serye? Sa fè. Ou gentan fin lave rad ou? Wi, m gentan fini, wi. Ok, ou gentan fè manje tou? Non, 3 minit, wi. Ah, wi, ok. M ap tann ou. M pral fè yon ti repoze m la pitit. Chalè, e pa ti chalè non. Men chokola, wi, m pote pou ou. M t ap sere chokola, wi. Ah, vre? Ban mwen non. Linda genlè pa vini. Banm rele Laouni poum konnen si Linda bò kote la. Dayou ap dòmi. Si m pa ka dòmi. Oh God. Lè misye fini, misye depi m santi l pa janm antre. Alo? Kòman w ye Laouni? Byen, gras Bondye, ou menm? M anfòm, gras Bondye, ou menm? Mwen pa vrèman anfòm, mwen pa vrèman anfòm paske Linda sòti depi yè m pa janm wè l, m ap rele l m pa jwenn li. Ou pa pran nouvèl li? Oh, e vre? Wi, demwazèl sa ap tiye m franchman. Wi, l ap domine m anpil, l ap domine m. Bon, m kouche la, m pa ka dòmi franchman, m santi ke m pa ka dòmi, m ap panse avè l, m pa konn sa k pase ditou. Bon, m ap kontwole pou m wè. M ap fè yon ti tan toujou pou m wè si l a rantre. M ap fè w konnen lè l antre. M ap pral rele tout moun konn kote l ye. Ebyen dakò. M ap rele tout moun konn kote l ye. Dakò cheri, mèsi. Pa bay tèt ou pwoblèm non. Ok, ret ak Jezi. Dakò manmi cheri. Bye. Ok, ou menm tou bye. Dakò. Depi w gen pitit, ou pa plis pou pa ka anpè. Dayè, pa ka janm dòmi. Linda pa vini. Ay. Tati! Chérie! Se pa w leve, sa w genyen? Kilè pa dòmi ta? Sa pase? Pa dòmi tati, konnen l pa bon pou ou. M pa wè Linda, m pa santi m byen. M oblije pa ka dòmi. Li poko vini toujou? Non. Sa w bwè la? Te. Yon ti te. Ou ok? Ou pa vle ankò? Non. Ti kouche m dòmi. Avan yè m deyò. Alo. M anfòm wi sista e ou menm? E vre cheri? E di m non. Lakay la m ye wi. Lakay la. Wi talè la m parèt. M fon ti kouche. Ah, granmoun sa a konn mal okipe. Bon m nan kay la. Tande byen sista, m nan kay la ou vi m vire m tounen la to granmoun nan fè m pale anpil. Pale nan tèt mwen, pale nan tèt mwen, m pa renmen. Ah, ou konnen konsa granmoun ye. Ou konprann sista? Enben ok so, n ap wè pita, m al kote lakay ou a pita pou n ka pale. Linda. Dakò cheri. Linda, kote w te ye? Dakò, m ap rele w sista. Bye. Kijan kote m te ye a? Kote w te ye ou oblije fè 3 jou deyò ou pa menm rele m pou mande m eskiz, sa k pase menm? Sa k pase w? Tande byen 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 madanm. Lè m la ou pa rantre, epi tou kijan w fè antre la ou pa menm frape? M pa gen dwa frape, paske se mwen k peye isi a. Isi a se kay mwen l ye. Men fò w konnen la se chanm mwen l ye tou. Non! M pa gen dwa frape jan w ap konpòte w la, m pa gen dwa frape lè m ap antre, ou pa konpòte w byen. Si w te konpòte w byen oke, m t ap frape lè m ap antre, m t ap mande w eskiz anvan m antre. Wè, wè, Men ou pa konpòte w byen. Tande m di w byen. Se mwen k manman w. Wè la, m depi m soti m fè W ap soti dabò, ou sipoze mande m eskiz. W ap soti. Kòmanse ap vin pale anpil la. Oke? Ou sipoze mande m eskiz. Ou vle fini avè m? E pa vre? Fini avè w. M pa menm ret la menm. Ou wè m pran tan m, m fè tan m la, e pa deyò m fè tan m. Men non, fòk nou rezoud sa k ap pase a. Fòk nou rezoud li. Ou menm ou gen dwa pa bezwen m, pelo Dayou bezwen m li menm. Ok? Dayou bezwen m. Sa nou gen la? A pa madanm sa k ap pale anpil nan tèt mwen. Non tante, non. Epi pale, epi pale. Pale anpil nan tèt mwen. Linda. Wi manman, wi, men si e pa t pou li, ou pa t ap fè l non. Men kouz li pale anpil twòp. Enben fò w tande. M pa renmen pale anpil nan tèt mwen. Tande, kote m pral tande l la? Fò w tande l, ou santi w fè 3 jou. Ou pa madanm sa, ou pa janm pale anpil nan tèt mwen. Enben ou santi w fè 3 jou deyò, kòman pou l pa pale? On timoun piti m ye, m pa on ti bebe. Si m soti m antre. Pou kisa l ap pale anpil nan tèt mwen? Si m di w bagay sou kont ou wi. Oh e vre? Enben cheri m nan, anvan n gen yon bagay la, m ap kite anba kò m deyò. Ou wè la kousin? An lage ba li la. Men ni. Ou pa ka fè yon ti tan lakay ou non. Epi w pale ansanm avèk Tatou la tande, lè m vini la pou l pa chofe tèt mwen ankò. A pita. E manman w wi. Arete pale. Sa w fè? Ah, m chita m ap gade ti komik lan la, pitit. Ah, mwen gen kesyon pou ou wi. Sa k ye cheri? Ou pa fanm. Ah, pitit, ki bagay pa konsa cheri doudou? M kwè ou konnen depi lontan se mwen k ap lite ansanm avè w pou nou avanse cheri. Ou konnen misye te ale te kite nou, nou pa te konn ap kouri dèyè l, si l te vle rete ansanm avè nou, li pa ta prale cheri doudou. Si l te panse nou te bon pou li, li pa ta prale, li t ap rete ansanm avè nou. E paske l pa vle m ki fè l ale. Sa vle di ou pa santi w alèz ansanm ak manmi w cheri? Non, non, mwen byen kontan avè l, li fè m kontan, epi se mwen menm nou soti. Sa m sonje. Se poutèt sa menm wi m vle nou fè efò. Ou menm tray m ap pase ou pa rive pase yo, sa vle di ke w ap kòmanse ap fin a etid ou, fè tout bèl bagay. Ou fè m plezi cheri doudou pa bezwen pale de li. Kite tankou pou ap panse a bagay pa vre w, ou santi w alèz ansanm avè mwen nan kay la, e sa k fè m travay konsa, pou pa ban m ratman nan inivèsite a, lè pou fini dòk ou. Aprè sa pou jwenn bon travay w ap byen chita. Pa panse a bagay ou pa janm wè papa w, ou pa janm wè papa w non, ou konnen mwen k manmi mwen k papi. Non, pa gen pwoblèm. Kè m byen kontan w ansanm avè m. Ba wè, si l tounen m ap tounen. Si l te paske li pa enterese m ankò. Ebyen, si l te bezwen nou cheri, li pa ta prale kite nou, e pa nou ki te mete l deyò, li k ale kite nou. Nou pa gen pou n ap fè kè nou tris non cheri, n ap gade ti nouvèl nou, nou manje, epi inivèsite w, tèt dwat cheri doudou. Pa Bon, mwen pran yon ti douch, tande mami. Ok baby, I love you. Tati, kòman w santi w? M jis santi ke m pa byen cheri. Ou pa santi w byen? Mwen yon ti tan dlo sou. Dayou. Linda poko janm antre? Non. Li poko antre non. Waw. M al fè yon ti te pou ou. Mèsi. Kote chita nan chat ou? Ou manje? Wi, m te manje, m manje. Ou santi w tris? Wi. M santi m malad. M santi m malad, m santi m tris. Se lavi cheri. Priye Bondye pou ta di ok. Larouni. Bonsoir. Bonsoir. Oh manmi, kòman w ye cheri? Kòman w ye cheri? Wè w bèl. Oh vrèman, mèsi. Sa w gen la mwen? Depi lòtrejou m pa byen ditou. Sa w santi? Ah m santi yon tansyon, souf mwen wo. Oh sa k dwe pase? Ou pa lopital? M pa lopital, dayè tanpri ansanm avè m. E Linda? Linda? Mande Dayou. Dayou, kot Linda? M pa konn non kot li avè l, li di l ap sòti depi lè sa m pa wè l. Sa vle di tout lè m te rele l la l pa t lakay li vre? Li te vini apre sa li vin ankò. Li te resòti ankò? Depi jou sa l pa janm antre? Oh. Dayou trè janti, li k ap jere m la. Ok, ki doulè w santi? Ki doulè w santi? Konnen m p ap tèlman rete non manmi. Mwen ka fè w ti chita. Ou fè kè m kontan. Ou mèt trankil, ou mèt trankil. Ban m pale ansanm avè w ta e kòman w ye menm di m non, kòman kisa w santi? Jan w wè m di w la, sa m sot di w talè a cheri. Tèt w ap fè w mal? Ebyen sa w deside fè? M pa konnen. M panse ke li gentan two ta pou m ta mennen w lopital. Ou poko manje? Mwen manje, Dayou fè te pou mwen, li fè bouyon pou mwen. Ok, trè byen Dayou, m kontan sa. Men èske ou pa rele Linda nan telefòn pou w konnen kòman l ye? Non, m pa rele l. Epi M pa bezwen rele l. Piga se tout bagay sa yo k ap fatige w nan Paske m konnen ke m nan kay la, se li k avè m, Dayou yon timoun li ye, imajine w. Malgre l pran swen m tankou, bon l pran swen m, malgre l timoun li pran swen m. Oh, l jwe yon bon wòl wi. Oh waw felisitasyon Dayou. Ok toujou pran swen Tati paske ou konnen. Men chak jou map pase wè w la tande manmi. Kòm ou di m ou manje ou pa swaf anyen? Non. Ah ok. Ebyen ok pa gen pwoblèm nenpòt lè. E pa nenpòt lè demen si Bondye vle map vin wè w la. Ebyen dakò cheri. Pou n ka al lopital bonè tande. Wap vin chache m? Wi map vin chache w. Dayou prepare w tou konnen. Nou pap ka kite nan kay la pou kont nou tou. Epi mwen m pral rele Linda pou m konn sa k pase. Dakò cheri, mèsi pou vizit ou. Ebyen ok dakò, m kontan wè w wi manmi. Ok. Mwen trè kontan. Yon lòt fwa. Bye. Yon lòt fwa, bye. Pa mete m deyò Dayou. Talè. Mwen pa tande moun yo depi maten. Jan madanm sa pale anpil. Kounya pou pa vin anmède m. Dayou! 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 Anmède m. Te chita la. Kòman sa? Sa gen la? Mwen m rele Dayou m pa wè l. Dayou pa la. Sa gen la? Sa m gen? A wè m wè w kouche. Jan m konnen w pale anpil e wè m pa wè w al nan chanm mwen an la menm. Ki mirak? Bon depi lotrejou ou sòti, ou fin fè m fè kòlè, ou sòti depi jis la m pa okipe ditou. Mwen fè w fè kòlè? Ou te vle fè kòlè, se ou menm tout lasent jounen w ap pale nan tèt mwen pale anpil, pale anpil. Ou pa wè lè w konn pale soti m konn soti. Poze men non. E sèl sa m swete, sa m ap vrèman regrèt sa pou Dayou. Paske Dayou vrèman enpòtan pou mwen. Malgre m pa enpòtan pou ou, mwen enpòtan pou Dayou e l enpòtan pou mwen tou. So, kontinye jan w ap kontinye a, sèlman w gen pou regrèt mwen nan vo kanmenm. M te jis pa twò, m te jis pa la m ba w kouche. M mande w sa w gen, m wè e pale ankò w ap pale nan tèt mwen. M pa di w anyen non, m jis, epi tou m pa ka pale cheri. Souf mwen wo, m pa santi m byen, mwen malad, m pa ka al lopital, m pa gen moun ki pou ede m. Dayou ki ta pou ede m, bon, li pa gen ase kapasite pou sa, men l fè tout sa ke l te kapab. Antouka, lè Dayou vini di l al vin kote m nan chanm mwen an, m te bezwen. Bon, m pa konnen, kòm l al benyen, m pa konnen si l ap vin jodi a paske kouzin an te vin dèyè l pou l al benyen. Tèt li te lèd e mwen k konn benyen l, bon m malad, m pa kapab. Ok. Bon, mwen m te vin wè w pale anpil m soti. Fèmen pòt la mwen lè w soti. M vini la pou l pa chofe tèt mwen ankò. E manman w wi. Ou fè m santi m mal, jan w ap reyaji a, m ta renmen w chanje. Ou gen pou regrèt mwen nan vi w. Regrèt mwen pou sa? W ap regrèt mwen. M ap regrèt ou. Wi, sa w ap fè ou gen pou wè yo. E pou sa w rele m la a? M a wè. M al soti tande. M regrèt sa pou ou franchman. Se ki? Mwen menm. Bonswa. Bonswa. Gade, ou konn sa k pase? Di demwazèl la pou mwen k ap pran pòz foli limena l lan, ki koz manman n mouri an, se dènye fwa m ap vin la. Wi. Depi m tounen l ankò m pa jwenn li tou kontwole kòb la l ban mwen, se kle m ap met sou li. Bann foli limena pa itil anyen. Se paske timoun ou ye wi m pa ka di plis bagay. Men w wè si e li m te jwenn la, m t ap tèlman di l pawòl li t ap tou lonje kòb la ban mwen oubyen l t ap sòti ban m fèmen vye pòt la. M ap di sa pou mwen. Men m ta swete w di l sa. Ouff! Gadon mizè Letènèl! Manman m mouri, papa m mouri, sèl tati ki te konn ede m, kounya men tati m mouri, sa m ap fè? Linda pa menm renmen ret chita lakay mwen. Humm. Granmwen jis andeyò. Si m te ka jwenn grann mwen, m ta pral jwenn li. Si m te gen nimewo l, m te rele l, pale avè l. Nacional Mundial. Recibió 10 goles en tres partidos. Debutó perdiendo 3-1 ante los alemanes, gana 3-1 ante Irlanda. Sa gen? Yo, sa gen la piti. Poze, sa k ap fèt la? Piti, sa gen la, sa gen la. Mami! Manman. Kòman nou ye la, mesye yo? Nou vin wè m? Pase, m pase m pa ka pa wè. Ok. Nou fè yon rèv paske nou pa konn vin wè m. Ah, ou konnen yon jou pou sa. Ok. Nou mèt chita, nou va chita. Ou bèl anpil wi. Mèsi, mete nou alèz. Nou pa ka pase, wè jodi a pou fèt demen, fò nou pase pou nou wè kouman w ye lakay la. Mwen menm kè m pa kontan. Sa w gen? Bon, m chagren. Ou konnen depi w pa gen manman, ou pa gen papa. Men malgre sa, nou ban m sipriz, kè m kontan. Non, sa vrèman tris vre, lè w rive nan yon moman sa, ou pa gen manman, ou ta anvi fè menm jan ak tout moun k ap ba manman yo kado, ou konprann? Sa tris, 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 ou konprann? Enben, se toujou ti moso pa m nan la toujou. Se sa, wi. Non, dèfwa fò nou pa ka lage w twòp, paske jou sa nou pa te kapab vin vizite w lakay ou, ou konprann? Wi, jodi a yon gwo jou fèt manman. Tout fanm se manman. Paske chak fanm gen enpòtans yo nan lavi. Sitou pou manman, ou konnen manman depi l vin resevwa pitit li. Non, tout moun konnen nan yon kay manman se poto mitan, ou konprann, bagay san manman. Lè w pa gen manman ya se yon bagay poto mitan nan kay la, ou konprann. Bon, imajine w sa yon manman fè pou yon pitit, se yon bagay ou p ap janm fin peye. Ata ke w mouri. Ou konprann? Ou pa fin peye manman sa. Wi. Apa de sa, gen moun ki di yo prefere papa ke manman. Papa a se yon pyès enpòtan tou paske papa gen travay pa l, li gen wòl pa l li jwe, ou konprann. Men mwen menm, mwen renmen papa m, mwen renmen men m prefere manman m pa. Se ki renmen papa m. Non, chak moun gen wòl yo. Chak moun gen plas pa w. Manman gen plas pa l, papa gen plas pa l. Mwen menm m pi renmen, m te pi renmen manman m pase papa m. Ya, e paske. E ou menm, ou pa pi renmen manman w pase papa w? Non, ou jwenn plis moun ki renmen manman ke papa. Paske pandan se tan m ap pale avè w la, mwen, manman m se yon manman wi. E m kwè se pa mwen menm sèl. Paske manman w pote w nan vant 9 mwa, li ba w tete 18 mwa, li pase anpil mizè, soufrans, papa w ap lage w, manman w p ap janm lage w. Kote papa w ap abandone w, manman w p ap janm abandone w. Paske enpòtans manman fò nou tout konprann sa. Dayou, ou te anfòm? Wi, gen yon dam ki te vin kote m la. Nan ri gwo lòt kay. Li di konsa fò ba l kòb la tou konplè, fò ba l kòb la tou konplè, li pa pran pa nan men l. Antouka, m ap degaje m, m ap fè tout mwayen posib. Si Bondye te ka fè m jwenn yon ti djòb, so m ap pale ansanm avè l. M ap ba l kòb la menm. Tout bagay sa yo, e pa mwen ki koz. E pa tankou pou di mwen koz Dayou, ou te konn kijan manman m te bon, men mwen sa fè m mal, sa fè m mal paske men koulye a la, m pa ka peye kay, m p ap travay, m pa gen anyen m ap fè, so kijan m pral fè peye kay sa la menm? Ebyen fò w degaje w, nou pa ka dòmi nan lari a. Antouka, m ap pran yon fason kanmenm. M ap pran yon fason. Bon, men non, pòt la louvè pitit mwen. Zanmi k ap vizite w. M pa konnen, m pa konnen kiyès. Bon. Ap gen pa m. Oh, Kòman sa ye? Oh, jodi a e fèt dèmen ou vin wè m. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pase. Fè ti chita nou. M sot chita la m ap kalkile a mwa me, fèt manman m ki rive. A chak fwa menn m ap panse a manman m ki mouri paske m konnen nan lavi yon moso manman se yon richès e plis pase yon richès. Sèdi ke tou, m mèt pa bezwen, m oblije pran lari. Men petèt pou m trape yon moun ki ka enterese l a yon moso manman l genyen, mwen menm pa m nan mouri, pou l ka pote yon kouraj pou mwen pou m kapab ede l. Paske bagay sa vrèman ban m pwoblèm paske m pa gen manman m nan moman la. Mwen menm tou, sa fè m lapenn tou. Men, ou konnen, pran kouraj. Paske, vrèman, sa vrèman tris, ou konprann. Lè yon moun nan lavi w bay moso manman, se yon bagay ki tris anpil, ou konprann. Sa m ap di Bondye mèsi paske pa gen nan lavi w, e m ka konprann ou wi, frè pa m. E te gen yon jou, manman m t ap esplike m kòman lè papa m te abandone l nan men l, kòman l te pase yon sitiyasyon ki pa t nòmal pou li. Yon lè, yo te voye m retounen lekòl, manman m pa t gen kòb pou l te peye lekòl la. Yo retounen m lekòl wi. Epi manman m di m ale kote papa m. Lè m rive, papa m di m li pa gen kòb. Sa k te fè m pi tris nan lavi m, se dèske manman m te leve, li al vann pou l kapab jwenn kòb pou l peye lekòl la. M pa konn santi yon pitit ou konn fè matant mwen ap pale konsa. Sa konn ap rive konsa wi. Ti pè ou konnen, m konn pale a zanmi m, mwen eseye wi. Men kounye a men nan kisa m twouve. Antouka pa enkyete w. Dakò kouz? M ap chache tout mwayen posib, m ap chache travay. Paske nou pa ka dòmi nan lari. Ok cheri? Wi. M t ap pale a zanmi m nan, m te di l pou l fè djèk ban mwen. M te ka jwenn yon ti travay bò kote m ap travay la. Li t ap vrèman bon. Konnen mwen pi gran, tout bagay sa yo. Antouka sa vrèman fè m mal. M deyò, ou manje deja? Non, m poko manje non. Enben ok, m pral fè yon bagay deyò an, nan kizin nan pou w ka manje dakò? Ok. Dakò cheri. M pral ale. Enpòtans yon manman avèk yon madanm se pa menm bagay. Non, li pa menm. M pa konnen si nou konnen sa. Non, li pa menm. Paske fò m di w byen, nan difikilte, yon madanm gen dwa vire do kite w. Men manman li menm, Jamè. M pa kwè yon manman ap janm vire do kite w nan kenpòt pwoblèm. Li la jiska lafen ansanm avè w. E se poutèt sa yo ap w depi manman ba w yon madichon ke li te mete pwent tete l deyò, li te ba w madichon, dja w delivre sou tè. Ou konprann sa m vle di w? Se ke tout moun gen enpòtans pa w. Non, manman respektab. Ni manman, ni madanm. Paske se youn nan rezon an. Lè manman w la, manman w gen enpòtans pa l, madanm lan gen enpòtans pa l. Men mwen menm pou mwen menm, si manman gentan mouri, bon, enpòtans mwen an, m vire l bay yon mari m avè l. W ap konsole sou madanm. M avè l, bon, se li m vin konsole m. Konsole m sou li, dèfwa ki pou soulaje, menm lè m t ap nan a 100%, ki pou di m de bagay pou m bliye lavi, pou m bliye, pou m sonje m te gon manman tou, menm si manman an mouri, bon m gon fi ki reprezante manman m, menm lè l pa fasil. Yeah, yeah, sa w di a se yon bèl bagay, paske depi w pa gen manman, vrèman, se madanm ou se li ki manman w. Yeah, m dakò ak li sa 100%, wi, sa ye. Ayè madanm ou se manman w. Ou konprann? Antoulèka mesye m byen kontan ti deba sa nou vin trete Kay sè Fabiola ou konprann. Bon mwen m prè pou m ale la mwen menm paske. Jodi an mwen byen kontan paske nou vizite m. Nou banm on vizit sanzatann paske sa fè lontan m pa wè nou, nou pa vin wè m, m wè nou lage m. Men jodi a se fèt manman, nou pa bliye m. M konplimante nou wi. Non e sa ye, ou konnen sa pa demerite paske tout moun konn enpòtans yon manman, ou konprann. Sa pa demerite dèske nou vin wè w jodi an la, jodi a pou pa w, demen se jodi pa yon lòt, ou konprann. E te di nou pa te ka pa vini jodi an la tou. Bagay konsa ye. Antoulèka mesye mwen genlè m pral fè yon deplase la, si m pral rive anwo a. M pa konn si n ap rete, m pa. Non, yo pa tèlman rete non, ou konnen. Yo gen anvi wè sè a, dayè. Anben, Fabi, m ap lage wi. Ok, kòm nou di nou p ap ka rete, mwen menm tou, nou konnen jodi a e fèt dèmè tou, m gen kèk ti zanmi mwen. Dakò, Fò m al wè yo. Kouraj, kouraj, ok cheri. Dakò. Ta swete pou pòte byen nan kay la paske. Ok, pitit mwen an pral mete nou deyò a wi. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, nou pwale, dakò. Ok. Mèsi wi pou vizit la mesye. A pa di yo cheri, a di yo. Dakò. Lòt jou. Ebyen, n a wè jodi a. Ok. Si w te konn kòman m t ap panse avè w manman ou t ap tounen. Men kouche tout jounen. Ou gen pou wè, ou gen pou wè sa w fè a tande. Paske m gen pou m mouri, jan w ap aji avè m nan. Abitid ou yo difisil pou m ta bliye. Wi m gon vid, yon vid ki pap jamè konble anndan mwen. Mwen anvi wè w pou yon dènye. Paske dayè ou vrèman enpòtan pou mwen. Malgre m pa enpòtan pou ou. Mwen enpòtan pou Dayou e l enpòtan pou mwen tou. So, kontinye jan w ap kontinye a, sèlman w gen pou regrèt mwen nan vo kanmenm. Sonje yo manman. Se premye fwa m konn yon doulè konsa, m konn yon soufrans konsa, m konn yon gwo kou konsa. Se te jou w te kite m nan. Yon jou amè, yon jou m pap jamè viv ankò. Yon jou k ap make tout vi, tout istwa m. Kote m pap jwenn bon lanmou ankò. Si w te konn kòman m t ap panse avè w, manman, ou t ap tounen, tounen si God te ba w pouvwa. Vini pou mwen. Abitid ou yo difisil pou m ta bliye. Wi m gon vid, yon vid ki pap jamè konble anndan mwen. Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa. M anvi touche w pou yon dènye fwa. Mwen anvi w di m dènye pawòl la. Paske m pa t bò kote w nan moman lè w ta pral trepase. Si m te kapab, mwen t ap efase chemen lanmò te jwenn pou l pase. Kote w. Demwazèl la rive twouve l nan gwo difikilte paske li pa t fè konn enpòtans manman l. Lè manman l te konn ap pale avè l, li pa t fè bay manman l cham avèk sa manman l te konn ap di l. Ebyen, jodi a, demwazèl sa li twouve l nan gwo, gwo bout tonton pwoblèm. Li rive pa ka peye kay, li pa gen ase de mwayen tankou jan l te konn viv, li pa ka viv konsa ankò. Donk, se manman l ki te tout li. Men li pa t respekte manman l, men manman l tonbe mouri. Men kounye a, nan kisa l ye? Antouka, ou menm k ap koute emisyon sa a, m ta swete ke ou bay manman w valè chak jou. Se pa sèlman nan jou fèt dè mè lan pou ke ou bay manman w valè, paske manman w li gen valè chak jou nan je w. Donk ou sipoze renmen manman w, paske ou pa janm konnen ki lè l prale pou w pa di ou regrèt, ou pa janm konnen kisa k ka rive. A chak moman toujou bay manman w ti tan, toujou ba l love, ba l afeksyon, paske yon moso manman se yon gwo bout tonton richès. Manman se potomitan yon kay, si pa gen manman, pa gen lavi. Respekte manman nou, renmen manman nou, bay manman nou tout enpòtans ke li genyen. Pa janm derespekte manman nou. Pa janm souzestime manman nou kèlkeswa li se manman lanmò nou, kèlkeswa se manman lavi l, tout manman se manman. Fè valè manman w, ba l enpòtans, renmen manman w pou sa k te rive demwazèl sa a avèk istwa ke m sot rakonte nou an pou l pa rive. Se te zanmi nou, Mister Chilin pou Break Time Show sou Radio Télé Flash. M renmen nou, n ap kwaze yon lòt lè. Yeah, se premye fwa m konn yon doulè konsa, m konn yon soufrans konsa, m konn yon gwo kou konsa. Se te jou w te kite m nan. Yon jou amè, yon jou m pap jamè viv ankò. Yon jou k ap make tout vi, tout istwa m. Kote m pap jwenn bon lanmou ankò. Si w te konn kòman m t ap panse avè w, manman, ou t ap tounen, tounen si God te ba w pouvwa. Vini pou mwen. Abitid ou yo difisil pou m ta bliye. Wi m gon vid, yon vid ki pap jamè konble anndan mwen. Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa. M anvi touche w pou yon dènye fwa. Mwen anvi w di m dènye pawòl la. Paske m pa t bò kote w nan moman lè w ta pral trepase. Si m te kapab, mwen t ap efase chemen lanmò te jwenn pou l pase. Kote w, kote w. Chak fwa m sonje w manman, santi m gon gwo vid anndan. Pou jan w te dolote m, se kòmsi m te yon bebe. Koulye a w ale kite m, a ki moun mwen pral pale? Ooh manman, ooh manman. M sonje detanzantan, nou konn gon dyalòg ansanm. Men poukisa manman? depann de mwen. Si m te kapab manman, men erezman manman, Bondye pi fò, li pran. Mwen anvi wè w pou yon dènye fwa. M anvi touche w pou yon dènye fwa. Mwen anvi w di.